Boukante lapawòl. Ariel Henry pa on eleman kle, Ariel Henry se on aktè. Èske n sonje kijan Jovenel Moïse pèdi lavi l? Nou pa bezwen fè rapèl la. Ki diferans ki egziste ant eleman kle e aktè? Se on aktè. Se vrèman on aktè. On veritab aktè. Paske Badio byen avèk anpil moun anndan peyi a. Mwen sonje gon zanmi ke Badio te bay mwayen pou l t al achte Gyrophare pou li, e pou l t al mete sirèn nan machin. Lè zanmi sa pale avè m, li di m ke tout lè Badio ap mande l sèvis sa pou l al achte ba yo, l pa t janm imajine si se yon bagay konsa k ta pral fèt. E men Badio byen yon pakèt moun. Badio konn yon pakèt moun. Mwen m sonje m wè Badio se nan depatman sid peyi an m wè l. M sonje l. E sa vle di ke Badio konn ki moun pou l rele apre asasina Jovenel. Èske n sonje imaj kadav Jovenel Moïse ki t ap sikile, chers auditeurs, nou t ap wè l, nou t ap viv li. Èske nou wè kouman yo asasine yon sitwayen ayisyen, pa nenpòt lekèl, le président de la République, jan yo imilye l, bat li, pete je l, kraze l. Fò m di nou ke sa yo pa etone nou piske nou te deja pale de relasyon Ariel genyen avèk Badio, devlope avèk Badio. E si gen yon kesyon m ap poze Ariel jodi a, m ap di Ariel, èske Badio pa t lakay ou? Se jis yon entèwogasyon, hein. Èske Badio pa t fè yon pakèt tan lakay ou apre lanmò Jovenel? Se yon entèwogasyon. DCPJ ka toujou eseye poze menm kesyon tou si l vle. Men se yon kesyon ke m poze mwen menm. Èske Badio pa t kay Ariel pandan yon bon bout tan apre lanmò Jovenel? Se yon kesyon. M panse ke jounalis lan gen dwa sa pou l poze kesyon. Wi, wi, wi. Se sa. Se youn nan privilèj jounalis la genyen, poze kesyon. Men sa ka rive ke nou pa jwenn repons. Wi. Ok? Men se yon kesyon. Se jisteman yon kesyon. Men lè w pa jwenn repons lan tou, w ap note ke w pa jwenn repons sou kesyon ke w poze a. Wi, wi, wi. Epi piblik la konstate tou ke w pa jwenn repons. Wi. Ariel Henry avèk Joseph Félix Badio, yo pale plizyè fwa. Se de abitye, se de moun ki konn pale anpil. Dayè, yo pale premye jiyè, 4 jiyè, yo fè plizyè pale nan jounen an. Premye jiyè, yo fè plizyè pale nan jounen an. Men w sot presize l. 7 jiyè a, li k pi enpòtan. 4 è 3, Badio kominike avèk PM nan. Ariel Henry. Badio pran telefòn, li rele misye. Alò, ou di PM, se paske li te gentan gen lèt nominasyon l nan men l, ki arete ki, alò, Non, li pa, li te gentan gen yon arete ki nome l kòm premye minis. Gon arete ki nome l, prezidan ki te siyen arete a, paske prezidan t ap tann. Ok? E a 4 è 3, Badio rele misye. Kounye a, men sa m bezwen konnen. Nan dezyèm apèl la, li ta enpòtan kòmsi pou m konnen èske se misye k tounen Badio apèl la oubyen e Badio k ba l dezyèm apèl la. Sa trè enpòtan pou mwen. Men, dan premye apèl la, yo pale 3 minit, 4 è 3. Konnen sa yo rele minit oubyen ki pran minit la pou yon detay, 1 minit egal a 60 segond. 3 minit egal a 180 segond. On fraz se ant 10 e 15 segond. Sa vle di ou ide de konbyen fraz li di nan konvèsasyon sa. Mwen sonje lè m ap fè repòtaj, lè m te repòtè dan Signal notamman, nèg yo toujou ap kontwole pou repòtaj ou a pa rive 3 minit. Paske on repòtaj 3 minit, nèg la prèske di w a mwen editoryal. Se yon editoryal w ap reyalize. Dan 2 minit 30 segond, ou gen yon pakèt bagay ou ka di ladan. E fò w di tout sa w dwe di yo. Or, nèg yo pale pandan 3 minit. Ki kote Badio te ye pandan l ap pale avèk Ariel Henry? Badio te Pèleren, Ariel Henry te Montana. E lè w tande nèg ap pale. Alò, Montana se sou wout Boudon. Vwala, sa vle di ke, pa bliye, lè sa, siman, tout nan, sa vle di, gon pa nasyon lanmò Jovenel Moïse lan ki fèt dan Montana. Tande nèg ap pale de akò Montana. Akò Montana, planifikasyon lanmò Jovenel Moïse dan Montana. Sa vle di ke te gon premye akò le 7 jiyè dan Montana. On akò pou asasinen Jovenel Moïse. Se akò de l'assassinat de Jovenel Moïse. Ou pral gon lòt akò kounye a, se pataj rès pouvwa Jovenel Moïse la. Sa vle di ke le mo Montana oubyen ce lieu, li son senbòl dan lanmò Jovenel Moïse. Enben, a 97 minit aprè, 2 mesye yo, yo pral pale ankò. E fwa sa a, yo pale 4 minit. Mwen konprann komisè gouvènman an ki bezwen Ariel Henry vin konfime sa k te di nan konvèsasyon, paske gon bagay petèt ke moun yo pa konprann. Yo konn sa yo te di deja wi. Wi. Sa yo te pale a, yo konnen l deja, se koni. Dayè, si yo ta met deyò WhatsApp, kominikasyon WhatsApp John Joël Joseph, Line Balthazar, Paul Denis, Gérald Bataille, WhatsApp, nèg yo te gentan gon bèl gwoup WhatsApp kote ke nèg ap voye mesaj agoch adwat. Ebyen bagay sa yo nan lari deja. Yo poko gran jou, peyi a poko konnen yo. Men, vin ba yon nouvèl. An lye e plas de sa, paske le ka de Ariel Henry se yon ka ki kuit deja. Mentnan, m ta anvi mande polis la, èske prezidan te rele w? Ou sonje depi kilè m ap poze kesyon sa? E Valestin, gon efò nou fè isi a, kontrèman avèk yon bann lòt medya.